Subscribe. Peze ti klòch la. Like. Epi ya. Gade yon pwoblèm mesye. Jodi a premye avril mesye, genlè nèg yo pa ban m yon tchèk menm non. Ye, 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 sa gen la big man? Sa gen la frè? Poze men. Avan n poze men. A nèg la nan, sa gen menm, sa gen menm? Anben nou la n poze men. E bon, poze sou plas la la men, sa gen menm? Monchè depi maten m sou plas la la, m pa jwenn yon nèg pase m yon vizit menm non frè. E vre men. Wi men. Mwen telefòn nan pa janm sonnen men. Gen lontan la telefòn nan pa janm sonnen non men, pa gen way. Bon mwen telefòn mwen atè m lage la paske m pa wè sa m fè ansanm avèl. Pa gon mesaj menm, menm sonnen li pa sonnen, menm yon mesaj li pa gen non. Yo, lavi a di wi men. Lavi a tèlman di men. Ou oblije ap viv an blòdè men. Paske lavi a di karantèn deyò, Sendomeng ou pa ka soti men. Kaka voye wi men. Monchè bagay Sendomeng sa vin tèlman fòkyè la, maladi sa k vini la menm. Fè nèg pa ka fon may menm, ou pa gon mesaj ou pa. Monchè bagay yo difisil men. Tèt chaje men. Oh! Man, gade yon apèl man. Yo man, mwen resevwa apèl la zanman. Alo man. Poze man, sak cho man, banm news non man, banm news non man. Poze sak gen menm, sak gen menm, banm al, banm dim sak gen menm, pase m nèg raz la, m pa gen anyen menm non man, m pa gen anyen menm. Se vre man, pa bon man. Misye se ansyen bòs an mi te ye, pase m konnen lavi a di men m panse misye pat gen anyen nan men, banm rive kot misye pou m wè sak gen menm. Se vre men, nan men, fò, men, m ap vini, pa gen pwoblèm men, pa gen pwoblèm, m ap vini sou nou kounya men. Subscribe. Peze ti klòch la. Like. Epi ya. Monchè, pa gen anyen k tonbe. Pa mwen misye konn premye avril li ye. Li pa konn pwason David. E pa nèg yo pran blòdè pou rans. Misye non, misye pran pwason David. Misye pa gen anyen k tonbe. Kote misye ye la menm? Misye soti la, misye fèk soti la kay yon zanmi la. A misye fèm koule bagay sa menm, li konnen grangou, chen grangou pa jwe men nèg la fèm soti jous bat wout sa la poum vin jous lakay ou la men li dim konsa ou kite algo pou mwen. E nou tout ki pa bon la, misye pale a mwen, lap pase nou kleren la, li pa jwenn. Yo men, map fè bra pou misye men, pase misye pa jwenn, men pa gen pwoblèm non pè a. A men ok, ok, sa kap fèt nèg mwen. Pa gen pwoblèm, banm rive kot granmèm nan. Yo men misye di men, ou konnen sa nèg yo fèm men. Pwason David jodi a premye. Myòd! Tèt chaje men. Yo pa ti kaka non men, si m jwenn misye la men, m tap fè bra pou misye, m tap fè bra pou pyel, m tap. Yo monchè, mwen m pap baw manti depi w te tcheke m deja nèg nou tap tou fucked up misye, e kote w konnen nap jwenn misye men. Nap blo misye, nap bat misye, m pa konnen men, nap chèche misye tankou se chyen fou men. Depi w konnen kote nap jwenn li men, nap tou fucked up li men. Anyen pa gen pwoblèm men. Oh shit man. Yo men, chache anwo map chache anba. Anben pa gen pwoblèm non, pa gen non pwoblèm non. Anben pa gen pwoblèm non zò. Ya, ya, men.